Se pa lajan w genyen non. Men semèn sa m tèlman travay di, se pou m fè moun sèvi m. Sa vle di ke legliz, lè w travay di konsa, sa vle di ke. Men l avanse. Ki sa l ye? Ki, hein? M li Pwovèb 13, m li deja. Pwovèb 13, vèsè 4, m li deja. Hein? Parese p ap gen tout sa l bezwen. Gen legliz la. Ou wè, gen moun ki isi ki pèdi tout tan. Yo gaspiye tout tan yo. Epi lè w ta vle fè l la, l ap twò ta. Kòman moun fè rantre isi? Ou antre ak papye, ou vin gen papye. Ou gen prè de 15 an, 20 an rezide. Ou menm gen lòt paspò. Ou pa gen yon diplòm nan peyi a nan men w. Bon, kisa w espèk ou pral ye la? Lapriyè pa rale lajan sot nan syèl. Se al lekòl, travay. Sa m di la, hein? Al lekòl, al lekòl. Gen moun ki pa di l. Al lekòl. Gen moun k ap gade m dwòl. Al lekòl. Malori pa desann. Al lekòl. Al lekòl. Epi gen prensip lakay ou. Ou gen dwa al lekòl, ou al travay, ou pa gen disiplin, ou pa reyalize anyen. Al lekòl, al travay, epi gen disiplin. Gen disiplin vle di ke mwen limite depans mwen nan sa k pa nesesè. M gen 5 valiz deja, m pa bezwen yon sizyèm valiz. Gen defwa nou gen 3 menm koulè. Mèt avanse. Nou gen 3 menm koulè. Sa se gaspiyaj li ye. Mèt fini, mèt avanse. Nou gen 3 menm koulè. Donk, youn nan prensip ki genyen, menm lè w al lekòl. Avanse wi. Youn nan prensip ki genyen, menm lè w al lekòl, fò w gen prensip atèt. Youn nan premye prensip ou dwe genyen, ou dwe konn planifye. Planifye. Ou pa ka legliz, ou pa ka viv tout ti sa w genyen, ou pa ka jere l, se pou planifye. Planifye sa vle di ke m planifye l, m fè yon bidjè. Yon bidjè. Yon bidjè. Evite dèt ki pa gen enpòtans. Epi viv selon mwayen ou. Mwen avanse? La sa fò m ta fè nou antre wi. Antre peye wi. Seminè m ap fè. Se planifye vi w. Legliz tande, tout bagay dwe planifye. Si w bezwen achte yon kay nan 2 zan, se pa nan 2 zan, se depi avan 2 zan w planifye. M ap fè ekonomi, m ap sesi, m ap sela, w ap planifye. Ou gen plan marye w renmen nan 2 zan, se pou w sispann shopping. Se pou w planifye, planifye anvan maryaj la, planifye kote m pral rete. Anvan w marye, se pa resepsyon w planifye avan, se kote m pral rete m planifye avan. Se resepsyon ka koute w 25, 30, 40 mil dola, ak kòb sa w te ka bay dawonn ou achte yon kay. Se mwen menm, lè m te marye Ayiti, sa gen 27 an, jis kounye a, y ap tann resepsyon lan menm. E yo mèt tann mwen, m ap fè resepsyon an. Yo wè se dènyeman la, m te fè resepsyon an. Ou planifye, ou planifye. Ou vle achte yon machin pou sispann pran bòs, ou planifye. Ou planifye. Di avè m planifye. E planifye a, m evite dèt ki pa gen enpòtans. Ou pa ka chita pou chak semèn akoz de ti kredi w k ap monte a, pou Mastercard ap voye w foukat. Y ap ba w li 3000, y ap ba w li 10 000. Congratulations, ou elijib pou. Ou pa bezwen l. Kat de kredi pa yon blessing. Yon moun ka gen yon sèl kat de kredi pou yon emergency. Ou pa ka w al nan McDonald kat de kredi, KFC kat de kredi, ou al Chinese ou gen kat de kredi. Ou gen kat de kredi pou tout store ki egziste. Ou gade, avanse. Mèt avanse. Ou al achte nan store la, epi tou, ou al achte la, fò nou peye konsa. Oh, isi a nou gon bèl pwomosyon la, wi. Nou gon kat de kredi la. Ou vle peye, ou vle pran kat de kredi a, ou peye sou li? Thank you. Pa bezwen. Alò, ou panse se renmen yo renmen w konsa ki fè y ap ofri w kat de kredi a? Se w akwè, legliz, depi w gen twòp dèt, w ap pòv. W ap pòv. Depi w gen twòp dèt, ou p ap kapab. Labib di konsa, Gon tèks ki konsa, rich yo domine pòv yo. Paske pòv yo dwe yo. Labib di lè w dwe moun ou dwe a, ou se esklav moun nan. Ce qui veut dire, mes frères et sœurs dans le Seigneur, planifye, evite dèt eksesiv. W ap fè yon fèt, evite. W ap fè yon maryaj, evite. Nan vi w, evite. Ou pa ka, paske m t al nan antèman, m te met rad sa a deja, m pa oblije al fè yon dèt pou m fè moun wè m gen yon lòt rad. Sitou si w tan fredi, lè w rive, pa dezabiye, kite kot la sou w. Leave your coat. Pa retire kot la. Epi w antre ak ti kot la, epi depi w antre, yo mete w byen tris, byen atriste, epi w salye la fami de, la fami, la fami de, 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 de. Epi pandan w ap salye, epi w ranje kot la pou l pa ouvè, ranje kot la. Ok, ou a se, ou esklav moun, ou ap viv pou moun. Moun k ap mande w fè eksè pou yo a, lè w andete, yo p ap fè anyen pou ou non. Moun w ap fè eksè pou yo a. Li pa itil ou anyen. Moun w ap fè eksè w pral marye, ou pa gen mwayen, ou al nan, kounye a legliz la, kèlkeswa ti fèt w ap fè, depi w rive yon kote, 180 pa tèt, 200 pa tèt. Alò kounye a, kounye a mwen menm m pral marye kounye a, m pral fè yon maryaj nan yon ti kote, 200 pa tèt, m pral envite 200 moun. M ap bay ou chanpay avan maryaj la. Epi m pre. M bay ou chanpay, m bay ou vin d'honneur avant le mariage. Epi legliz tout moun ap pale kritike. Aprè yon mwa yo bliye w wi. Epi ou save 30 000 dola. Epi legliz la, viv selon mwayen w. Ann gad nan Pwovèb 22 vèsè 7, m ap kanpe la a la glwa de Dye. Pwovèb 22 vèsè 7, an mwen nan kreyòl meme. Moun rich ap domine sou moun pòv. Lè ou prete lajan nan men yon moun, ou tounen timoun. Ou pa wè se timoun bank lan. Ou pa wè se timoun kat de kredi a. Ou pa wè se timoun loan nan, loan machin nan. Ou pa wè se timoun. Ou pa wè yo rele w nenpòt lè. Ou konn ap dòmi yo rele w. Ok, moun rich la domine w. Legliz, kisa k fè moun nan rich lan? Se yon vizyon l genyen wi. Kisa k fè McDonald rich? Se yon vizyon l genyen wi. Kisa k fè nèg Facebook la rich lan? Se lekòl la depi li gen vizyon l fè yon app. Menm jan m fè app salvation nan. Bon, lè m te dwe fè w peye pou app la. Legliz, se pa lajan k rale vizyon, se vizyon k rale lajan. Alò, legliz lan, donk pwosperite finansyè li enpòtan. Men Labib di m fò nou pa parese. Fò n travay. Fò n al lekòl. Oubyen fò gen moun ki pa ka al lekòl, ki pa ka, tande legliz la, ou ka pa ka fè katran kolèj, men gen bagay ou ka aprann ki pa kolèj. Se enfòmasyon pou chache. Gen metye ou ka aprann nan 6 mwa, ou fè 50 dola lè avè l wi. Tout moun panse fò se AN ou ye, fò se NB. Non! Gen metye 3 mwa, 4 mwa, 6 mwa ki ba w 45, 50 dola lè. Tout moun pa ka fè 4 an kolèj. Men omwen aprann yon bagay. Sa m di la, en? Aprann yon bagay. Kisa m di la, en? Omwen aprann yon bagay. Yon bagay. Legliz, lè w gen yon metye nan men w, li se pa w. Amen. Mwen. Mwen di, lè w gon metye nan men w, li se pa w. E legliz, lè w al lekòl, ou etidye, lè w rive w al dèyè travay, se ou k fè pri kouraj ou. Men lè w pa gen metye, yo di se yo k ba w. Se yo yo k di m ap ba w tan. Men lè w gen metye w, ou kanpe dèyè metye a. Ke w t aprann li 6 mwa, 2 zan, 4 an, yo mande w a konbyen w vle debite. Donk legliz, la prospérité financière est divine. Dieu n'est pas contre la richesse. Car la pauvreté soti nan dyab. La pauvreté soti nan dyab. Nan pauvreté Bondye pa glorifye. Legliz, ou wè mond sa, mond sa w ap viv la la. Nou pa viv pou moun, men nou pa ka mache nenpòt jan tou. Ou pa viv pou moun, men ou pa ka pran lari a rad chire. Ou pa ka soti a soulye chifonnen. Se wè, menm legliz gen moun k ap veye ki rad ou mete. M te wè sa, m te wè sa dimanch lan sou li. Legliz, wi. Oh, m te wè l nan maryaj la ak sa, pral tounen avèk an. Men se sèl li l genyen. Ak legliz la, pou se fè, ou pa la pou fè moun plezi, men omwen gon minimòm de respè ou dwe manifeste, se lè w gen mwayen pou travay. Ou pa oblije rich, men ou pa depann de moun. Ou pa oblije milyonè, men ou pa depann de moun. E pa tout tan w ap fè moun konsa. Gon lè se konsa men w ap ye. Lè men w konsa, vle di ke se ou k ap bay moun. E men nou aswè a, menm k ap gade m ki wazif, ki pasif. Rele sou kò w. Fè yon bagay. Panse yon bagay. Gade kisa w te ka fè. Pa chita gade tan an konsa. Tan ap pase. Wi si lontan gen fredi, e pa de lajan taks ou pa leve. Achte yon ti machin. E misye ap fè enteresan avèk mwen, li pa ka ban m woulib ankò. Ou k chache sa. C'est toi qui as cherché ça. Ou isi lontan. Menm jan l gen machin nan, ou te ka genyen l tou. Menm jan l konn kondwi a, se menm sèvo Bondye met nan tèt nou. Kot sa w pè la? Ou pa pè monte avyon, ou pè kondwi machin. Ou kapab. Gade yon moun ba l la menm fini ak pawòl sa. Di l ou kapab. Dèm on gade yon lòt moun, kèlkeswa laj ou genyen an, menm si w ti komès fè l pou pa depann de moun. Di l ou kapab. Epi sispann flannen nan jèn maten, midi, swa. Chache yon bagay pou fè. Chache yon bagay pou fè. Sispann flannen nan tout vèy de nwi, nan tout jèn. Chache yon bagay pou fè. Pran swen mari w, pran swen madanm ou, pran swen pitit ou. Lidè a ka nan jèn nan pandan 40 jou, se sèl li menm Bondye rele a plen tan, li pa rele w a plen tan ou menm. Al travay, al lekòl, bay tèt ou lavi, lavi a ap avanse. Gen bagay ou ka fè jodi a ou pa fè l, ou pap ka fè l demen non. Alelouya. Gen bagay ou pap ka fè demen wi. Pa ranvwaye a demen sa w ka fè jodi a. Se jodi a si w ka lekòl, al lekòl tande. Pa tann tan pap janm pi bon tande. Ou pap janm gen tan. Se ou k kreye tan. Se ou k kreye tan. E pa tan k kreye pou ou. Se ou k chache tan. Ou kapab. Gen moun si w te gen vizyon, ou ta sot nan sa w ye a. Gen moun ki rich nan ti komès manba. Gen moun ki rich nan ti boutèy pikliz. Gen moun ki fè pikliz la, li vann li nan ti boutèy, epi li fè demach chache kontak. Lè w gen bagay ou ka fè, chache kontak, enfòme. Sispann rete nan mitan moun ki p ap regle anyen ki serye, chache kontak. Moun ou wè ki gen entèlijans, rantre sou li. Sispann denigre moun ki kapab. Se sèl Ayisyen ki mechan konsa. Se denigre moun ki kapab. Lè w wè moun nan kapab, rantre sou li. Depi l gen bon temwayaj, rantre sou li. Menm lè l te vakabon, pran sa w bezwen an ale. Pran konesans la. Pran konesans la. Pran konesans la. Ale. Pran l ale. Chita w pa fè anyen. Plen bagay ou pa al lekòl. Alò ou fèt, ou fè, ou fèt. Depi ou leve ou chita. Yon ti sa w ap fè a wè l pa ka fè gran choz. Pran lòt opsyon. Chak mwa ou jèn, lè w touche, ou pa wè sa w regle, pran yon lòt opsyon. Chache mande konsèy. Sa k gen zòrèy pou tande. M di nou kapab. Di avè m nou kapab. Ba yon moun lamen di l ou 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 kapab. Amèn. Leve men w ba Bondye glwa. Ba Bondye glwa, ba Bondye glwa. Leve men w anlè. Gon men k anlè la. Bondye ap mete yon vizyon nan tèt ou kounya. Leve men w, leve men w, leve men w. Gon men k anlè, Bondye ap ba w panse. Legliz sa k panse w ka rive. Kèlkeswa laj la, ou ka gon panse. Pi panse a ale wi. O non de Jezi. Ke Bondye beni w. Seyè beni pèp la. Beni nou chak ki la nou pral deplase. Ke Bondye beni w. Ke Bondye fè w gras. Ou menm ki nan YouTube nou sorry YouTube te gen gwo pwoblèm. Men kounye a li ok ou ka monte. Ou ka rele w zanmi di l pou l monte nou pral tèmine. Ou pa kontan aswè a? Konbyen moun ki kontan aswè a? M beni w aswè a. M beni w ak pwosperite. Ayayay. M beni w ak yon vizyon. M beni w ak richès. M beni w ak konesans. M beni w ak lekòl. M beni w ak diplòm. M beni w ak maryaj. M beni w ak bèl kay. Se pou w jwenn mwayen pou peye kay ou. Se pou lespri mizè sa sot nan tèt ou, lespri parese, povrete. Se pou l sot nan tèt ou. Ke Bondye mete yon panse nan tèt ou. Nou 5, nou 10 ka met ansanm, nou fè yon bon bagay. Tan pou sèl moun gen se yon ti 10 kòb li vle fè yon restoran pou l vann bay moun avèk aransò lè maten. Nou 10 met tèt nou ansanm, nou fè yon bagay serye. Nou pa vle fè l konsa. Tout moun vle rive pou kont yo. Nou pral ranmase ofrann. Sa n pral ranmase la a? Sa m pral ranmase la a? E m ba w anons avan ofrann lan. Tout moun swiv mwen. Samdi, Pastè Reno ap gen 50 an. Wi, nan al di l m te bay laj li. M konnen nou. Nan al di Reno m te di l gen 50 an. Men Reno sanble moun nenpòt 200 zan li menm. Alò pa di l, pa di l sa non, men Reno sanble moun nenpòt 200 zan. Donk Reno, pastè Reno, vye zanmi mwen, nèg anm, kinanm. L ap fè yon selebrasyon lan Bwouklin nan Utica. Li gen kèlke kat la, se samdi fèt la. Li pa kite anpil kat la. Mezanmi, pou jan Reno itil ministè sa, m ta vle nou ale pran kat la pou n ale lan pwogram nan, pou n al sipòte l. Si pastè Reno te mouri, nou tout ta pral nan antèman. Li pa fè bankè a two chè, lè w al nan administrasyon y ap ba w pri kat yo. Li pa, li kite w senkantèn kat. Salvation m konte sou ou p ap fè m wont devan pastè Reno. Nèg Okap sa yo, men pa nèg yo k jwe non. Men kounye a la di, kite men nan make yo. Donc, je vous invite à visiter l'administration après le renvoi et pour retirer votre carte. Donk, tanpri, tout moun fè sa, sipòte vye zanmi mwen, Pastè Renaud Fenelus, k ap selebre 50 ans d'existence. Ou va fè sa. Fè efò pou sipòte nèg anm. Gen moun k ap fè sa? Mwen menm m ap la, m prale. M prale a madanm mwen. Anpil lòt moun prale. M ta renmen nou fini ak 50, avèk senkantèn de kat sa ki pa two chè. Fè sa a la glwa de Dye. Mete w byen chèlbè. Lavi a frajil. Tout lè w ka abiye fre, abiye fre pou w al kote. Donk fè sa a la glwa de Dye. Nou pral ranmase kisa? Ofrann. Lapè Bondye avè w, m fini. Lapè Bondye avè w. Nou pa bliye ke m te di w ke nou gen pou nou te voye manje Ayiti. Donk demen maten m ap fè wire transfè a pou m voye kòb ale. Aswè a se dènye ofrann m ap fè pou òfelina, pou timoun yo, pou vèv yo. Legliz, anons sa w wè m fè la, se pa de apèl m ap resevwa. Yo pa t konn si m t ap voye, kounye a y ap mande m kilè l ap vini, pastè. Donk, si y ap tande m la, demen, si Dye ve, disi vandredi, y ap kòmanse ka al pran manje. Nou achte dè santèn de sak de ri, dè santèn de kès de spageti, pwa, lwil, somon. E gen kote tou, lè nou fin bay sa, fò nou ba yo ti kòb pou y achte chabon. Gen k mande kòb pou y achte epis. Donk, legliz, travay la anpil wi, men avèk Dye, n ap rive kanmenm. M ta renmen ou menm ki nan la k poko fè anyen, si w ka sime w 20 dola ou 25 dola aswè a, menm si w te bay deja, pou nou atenn bidjè a. Bidjè a wo, demen maten m rete kwè n ap fè l. Nou pral chante avèk frè Jonah pral avanse pral chante pou nou. Pandan ke w pral avanse ak ofrann ou, kèlkeswa kote w ye, ou pral avanse. Ou menm ki lakay ou pral seme pou ede vèv yo. Gen kèk vèv nan kèk legliz n ap voye manje pou yo tou. Pou nou ede yo. Nou salye Radio Lumière ki branche Ayiti chak madi swa avèk nou. Ann bat bravo pou Radio Lumière ki avèk nou chak madi swa a la glwa de Dye an Ayiti. Nou salye nou mesye Radio Lumière m yo. Donk ou pral seme yon 20 dola, 25 dola ou 50 dola pou n achte yon sak diri, pou n achte yon sak pwa, pou n achte yon kès lwil, pou n achte yon kès spageti pou nou ede moun ki dan le bezwen. E m ta renmen w fè sa avèk jwa. Sa k ka seme w 20 dola, sa k ka seme w 30 ou 50 ou 100, selon posiblite w pou les orphelins. Timoun yo bezwen manje e fòk nou ba yo manje. Moun k ap bay sou kat pral nan labi a, epi w ap fè sa a la glwa de Dye. Alelouya. E pandan w ap di alelouya, m tou kite w kat pastè Reno pou ou a madanm ou. On enspirasyon li ye wi. Ou wè avè m aprè. Nou pral, an nou avanse ak ofrann nou. La tout moun pè la, m pa lonje kat ba yo. Mwen pa konnen An nou avanse, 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 avanse. Mwen pa konnen ki mechan k leve nan kò m. Si w ap bay sou kat, leve nan labi. Ou menm ki lakay ou, bay avèk jwa, kèlkeswa kote ou ye. Seme, seme, seme. Avanse avèk ofrann ou, se kado 20 dola ou 25 dola, tout moun nan sal la. Fè seme w 25 dola sa. Ou menm ki lakay ou nan Facebook la, ou menm ki lakay ou nan YouTube, seme non, bay avèk jwa. Si w ap bay sou kat, leve nan labi a, fè sa. An avan, la fami Salvation, seme. Seme w 20 dola, seme w 25 dola. Kèlkeswa kote, seme, seme. Bondye beni w, Bondye beni w. Pou les orphelins, pou les veuves, seme, seme, seme. Pou les veuves, seme, seme. Gloire à Jésus. Seme, seme, avèk jwa, seme. Gloire à Jésus. Seme, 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 seme. Avanse avèk ou 20 dola. Avanse avèk ou 30 ou 50 dola. Kèlkeswa kote w ye. Alelouya. Si w ap bay sou kat, al nan labi a. Fè sa avèk jwa, fè sa avèk jwa. Amen, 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 amen. Seme, seme, seme. La famille Salvation seme. La famille Salvation seme. Seme 50 dola, seme 100 dola. Seme, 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 seme. Seme, seme. Kèlkeswa kote w ye. Seme 50 dola, seme 100 dola. Seme 20, seme 200. Si w ap bay sou kat, fè sa nan labi a. Amen. Seme, seme, seme. La famille Salvation seme. Depoze sa. Depoze, avanse, avanse, avanse. Ou menm ki lakay ou, seme 20 dola. Seme 50, seme 100. Deplase, pa deplase. Seme, seme, seme. Alelouya. Gloire à Jésus. Si w ap bay sou kat, al nan labi a. 83 47 86. 83 30. Bay avèk jwa, seme, seme. Amen. Alelouya. Seme, seme. Depoze semans. Kèlkeswa kote w ye. Depoze, depoze, depoze. Amen. Seme 50 dola. Seme 50 dola. Seme 20 dola. Kèlkeswa kote w ye. Seme pou les orphelins. Seme, seme. Seme, seme, seme. Seme 50 dola. Seme 30, seme 40. Alelouya. Rele 3 47 85. Rele kounya. Rele kounya, bay ofrann. Rele kounya, bay ofrann. Kèlkeswa kote w ye, rele. 3 47 85. Bay ofrann. Seme, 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 seme. Seme 30, seme 50. Seme, seme. Mesye, mesye, mesye. An avan, la famille Saint-Eugène. C'est bon 50, c'est bon 100, c'est bon 200. Pour les orphelins, mesye, mesye, mesye. Bay avèk jwa, bay avèk jwa. Bay avèk jwa, bay avèk jwa. Amen. Mesye, mesye, mesye. Semez pour les orphelins. Pa deplase, si w pa pouse sèk de viktwa la. Nou va pouse sèk de viktwa la. Pa deplase, si w pa pouse sèk sa. Ou menm ki nan YouTube, pa ale. Nou va fè dènye priyè de viktwa. Alelouya. Semez, semez. Semez atravè PayPal. Semez atravè Zelle. Semez atravè Text, Délivrans lan tonbe, li tonbe lakay mwen. Délivrans lan tonbe. Semez, semez. Kontinye, semer. Kot mirak sa tonbe, li tonbe lakay mwen. Semez, semez. Amen, amen. Ey, kot délivrans lan tonbe, li tonbe lakay mwen. Délivrans lan. Semez 50 dola. Semez, semez, semez. Mande kot mirak la tonbe, li tonbe lakay mwen. Kot mirak la. Kontinye semer, kontinye. Mande kot mirak la tonbe, li tonbe lakay mwen. Kot mirak la. Rele kounye a 3 47 14. Mezanmi, kot mirak la tonbe, li tonbe lakay mwen. Kot mirak la. Bay pou timoun yo, semez, semez, semez. Mezanmi, kot mirak la tonbe, li tonbe lakay mwen. Kot mirak la. Semez, semez. Kot gerizon an tonbe, li tonbe lakay mwen. Gerizon an tonbe. Kot delivrans lan tonbe, li tonbe lakay mwen. Delivrans lan tonbe. Woy, m di kot mirak la tonbe. Kontinye semer, kontinye semer. Wi, kot delivrans lan tonbe, li tonbe lakay mwen. Delivrans lan tonbe. Ay, kot temwayaj la tonbe, li tonbe lakay mwen. Temwayaj. Semez, sonje timoun. Mezanmi, delivrans lan tonbe, li Nou va pouse sèt kri de viktwa. Dispoze kè. Wi, kot temwayaj la tonbe, li tonbe lakay mwen. Temwayaj la. Kontinye semer, salvation, salvation. Delivrans lan tonbe, li tonbe lakay mwen. Delivrans lan. Rele 3 47 87. 83. Kot gerizon an tonbe, rele, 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 li tonbe lakay mwen. Gerizon an. Rele, rele. Wi, kot delivrans lan tonbe, li tonbe lakay mwen. 3 47 85. 83 87. Ey, kot gerizon an tonbe, li tonbe lakay mwen. Semez 50 dola, semez 100 dola. Semez 50 dola. Mezanmi, li tonbe lakay mwen. Li tonbe. Semez, semez, semez. Gerizon Semez 500, semez 200. Gerizon an tonbe. Semez 300, semez 1000. An avan, an avan, an avan, an avan, an avan. Gerizon an tonbe. An avan, an avan, an avan, an avan, an avan. Semez, semez, semez. Tonbe. An avan, an avan, an avan. Delivrans lan tonbe. Mirak la tonbe. Gerizon an tonbe. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Ann ale, ann ale, ann ale. Mirak la tonbe. Mirak la opere. Wi, li opere. Mirak la opere. Gerizon an tonbe. Temwayaj la tonbe. Delivrans lan tonbe. Gerizon an tonbe. Wi, li tonbe. Delivrans lan tonbe. Temwayaj la tonbe. Temwayaj la tonbe. Temwayaj la tonbe. Gerizon an tonbe. Mezanmi, li tonbe. Delivrans lan tonbe. Gerizon an tonbe. Delivrans lan tonbe. Wi, m di li tonbe. Gerizon an tonbe. Mirak la tonbe. Mirak la opere. Mirak la tonbe. Mirak la tonbe. Wi, tonbe lakay. Wi, tonbe lakay. Mirak la tonbe. Delivrans lan tonbe. Gerizon an tonbe. Delivrans lan tonbe. Gerizon an tonbe. Mirak la tonbe. Mirak la tonbe. Delivrans lan tonbe. Mirak la tonbe. Letènèl, ou fè l vre. Letènèl, ou fè l vre. Pandan m ap louwe a, ou fè l vre. Pandan m ap louwe a, ou fè l vre. Letènèl Papa, ou fè l vre. Alelouya. Ou fè l vre. Pandan m ap louwe a, ou fè l vre. Pandan m ap louwe a, ou fè l vre. Di Letènèl Papa, ou fè l vre. leve kanpe pandan moun deyò ap kontinye seme. Ann kanpe, nou pral pouse sèt kri de viktwa. Mwen, m kwè nou gen viktwa. Konbyen moun ki kwè yo gen viktwa la? Ann nou leve kanpe, fèmen zye w, leve men w anlè. Nou pral pouse premye kri de viktwa sa pou pitit ou. Pou Bondye bay pitit ou viktwa sou kèlkeswa sa k kanpe devan. Leve men w, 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 leve men w. Leve men w. Ann nou ale, ann nou kriye viktwa! Viktwa! Kenbe l, kenbe l, kenbe l, kenbe l, kenbe l, kenbe l. Pouse l pou timoun yo. La, Jonas. Pouse kri sa, pouse l pou timoun yo. Pouse viktwa, kriye, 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 kriye. Pouse viktwa sa, pouse viktwa sa. Kenbe, kenbe, kenbe viktwa sa, kenbe, kenbe, kenbe. Pou timoun yo, pou timoun yo. O non de Jezi. O non de Jezi. Nou pral pouse dezyèm kri viktwa sa. Pou vye maladi k nan kò w la. O non de Pou Bondye disparèt li. O non de Jezi. Ou pral degaje w, leve men w anlè. Gon maladi k nan kò w k ap ba w traka. Maladi k san remèd, ke l te kansè, kèlkeswa sa l te ye a. Ou konn ki sa l ye. Leve men w, ann ale! Viktwa! Ann avan, ann avan, ann avan, Pouse, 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 pouse. Kriye viktwa sa. Kenbe, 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 kenbe. Viktwa pou pitit. Viktwa, viktwa, viktwa. Maladi sa. Viktwa, viktwa, viktwa. Nan kansè sa, nan kansè sa. Viktwa, viktwa, Nan kansè sa. Viktwa, viktwa, viktwa. Nan emorid sa. Viktwa, viktwa, viktwa. Nan atratis sa. Viktwa, viktwa, viktwa. Nan gòj sa. Viktwa, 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 viktwa. Viktwa, viktwa, viktwa. Viktwa, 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 viktwa. Viktwa, viktwa, viktwa. Viktwa, viktwa. Non de Jezi. Nou pral pouse twazyèm kri sa pou tout lespri de reta. Tout lespri de reta kenbe kèk dosye. Gen dosye ki te dwe mache deja. Epi ènmi an ranje kò l pou mete w lantè. Ebyen aswè a kri sa pral debloke dosye sa. Leve men w, ann nou ale pou twazyèm nan. Kriye viktwa! Espri de reta tonbe, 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 tonbe. Se pou l tonbe, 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 se pou l tonbe. Amèn, amèn, amèn. Amèn. Tonbe, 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 tonbe. O non de Jezi, viktwa pou mwen, o non de Jezi. Nou pral pouse katriyèm kri sa a pou tout konplo k ap fèt sou do w. Tout vye konplo k ap fèt anba tè. Kote yo vòlò rad ou, yo vòlè foto w, kote y ap site non w devan bawon nan simityè, nan peristil, kri sa a pral kraze tout konplo ak tout mèt konplo a. Ann pouse katriyèm sa, ann ale! Viktwa! Konplo kraze, konplo tonbe, konplo kraze, konplo kraze, konplo kraze, konplo kraze, konplo tonbe, konplo kraze, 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 konplo kont nou yo, yo kraze, konplo kont nou yo, yo kraze, konplo kont fanmi, yo kraze, konplo kont pitit, yo kraze, yo kraze, konplo kraze, konplo kraze, konplo kraze, konplo kraze, konplo kraze, konplo kraze, viktwa! Nou pral pouse senkyèm nan. Senkyèm nan. Pou tout baka k ap vin dòmi avè n nan dòmi. Tout baka, kèlkeswa fòm moun li pran. Menm lè e moun nou te renmen, se pou nou pike l. Leve men w. E pou nou san pitye pou baka nan dòmi. Kèlkeswa baka ti bebe, granmoun, mwayèn, kèlkeswa, menm lè l pran fòm fanmi, l ap pase, l ap pran kou. Kèlkeswa baka k ap dòmi a moun nan dòmi, dyab k ap vin peze moun nan dòmi. Se dènye fwa pou sa fèt a. Leve men w n ale pou senkyèm nan. Viktwa! Viktwa sou vye baka sa. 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 Vye baka, baka, baka. Baka, baka, baka. Baka, baka, baka. Baka, alelouya. Baka, baka. Baka yo tonbe. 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 Nou pike yo, Baka yo nou pwanyade yo. O non de Jezi, nou pike yo, nou pike yo. Tout baka ki kanpe devan, pike yo, pike yo, pike yo, nou pike yo, nou pwanyade yo. Dans le nom de Jésus, kèlkeswa fòm li pran, nou pwanyade yo. Lè w pran fòm manman, pwanyade yo. Li pran fòm papa, nou pwanyade yo. Nou koupe tèt li, li pran fòm koulè, nou pike yo, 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 pike baka, pike baka, pike baka, pike baka, pike koulè, pike baka, pike baka, pike baka, pike yo! Nou pral pouse sizyèm sa a kont lespri de povrete. Pral pouse sistèm sa pou finans nou. Konbyen moun la ki bezwen lajan? Leve men w. Sizyèm sa m ap pouse l ak bous mwen anlè. Pa gen bous leve de men w. Bondye ban m viktwa pou lajan. Gen moun ki lajan pè men, men se pou lajan renmen m. Se pou lajan achte figi m. Leve men w. Nou pral pouse kri sa, espri povrete, mizè, ranyon, espri fatra, espri mandisite, espri depandans, espri depann de moun, espri ti kal, ti kras. Pou Bondye ba nou viktwa. Leve valiz yo anlè sou lakay ou. Leve valiz ou, leve bous ou anlè. Pou Bondye ba w viktwa. E aswè a m deklare gon dèt k ap peye aswè a la. Amèn, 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 amèn. Bondye di gon dèt l ap peye aswè a la. Leve men w, leve men w, leve men w. An nou ale! Viktwa! Viktwa, viktwa, viktwa. Viktwa. Povrete soti. Lajan rantre lakay mwen. Finans mwen repare. Finans mwen restore. Espri razè tonbe. Espri ranyon. Espri fatra. Tonbe, tonbe. Espri pa anyen. Espri mandisite. Tonbe. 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 O non de Jezi. M pral pouse setyèm sa pou pwojè m nan. Pou pwojè m nan, sa m vle a. Pa konn si ak la gon pwojè. Pwojè m nan, pou anyen pa ka mare l. Pou anyen pa ka bloke l. Pou Bondye vole avè m. Ane sa gen moun se vole Bondye ap vole avè w. Se nan tan difisil Bondye vole ak moun nan. Nou pral pouse sa w ap kenbe la. Epi pwojè a Bondye pase avè w. Lè w fini w ap di Bondye pase avè m, pase avè m. Ann ale! Viktwa! Viktwa, pase avè m, pase avè m, pase avè m. Seyè pase avè m, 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 Seyè pase avè m. Seyè pase avè m, pase avè m, pase avè m, devan mechan yo, pase avè m, sou tèt ènmi m yo, pase avè m, pase avè m, pase avè m. Sans l'Éternel qui nous protégea, qu'Israël le dise. Sans l'Éternel qui nous protégea. Quand les hommes s'élevèrent contre nous, ils nous auraient engloutis. Que la paix et la grâce de Dieu, la communion de l'Esprit Saint reste et demeure en abondance. Que la prospérité divine, la victoire divine demeure sur vous de ce soir et à jamais. Allez en paix, à la victoire, mon Dieu. Di à la victoire, moun la men, di viktwa, viktwa, viktwa. Youn bay lapè an bon soti a, di viktwa. Facebook, viktwa, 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 viktwa. Viktwa, alelouya. Pa bliye lè w ap soti pran t-shirt yo. Pa bliye pase pran kat gala pastè Renaud a. Pa bliye kontinye voye ofrann ou pou òfelina yo, ou menm ki nan Facebook, YouTube la. Kontinye voye ofrann ou. Kontinye voye ofrann ou. Kontinye voye 25 dola pour le travail de Dieu, pour les orphelins en Haïti. Voye 25 dola, voye 30 dola, voye 30 dola pour les orphelins. Voye 30 dola, 25 dola. Kèlkeswa kote ou ye. Ou menm ki lakay ou poko fè sa. Seme yon kesyon ou ti ofrann ou 25 ou 30 ou 50 dola. Demen n ap voye pwovizyon Ayiti. N ap tann ou, nou konte sou ou pou n atenn bidjè a. Sa k ka seme w 25 ou 30 ou 50, bay avèk jwa. Rele bay. Rele bay oubyen voye yon tèks make bay oubyen give oubyen atravè Zelle. Bay. Dieu aime celui qui donne avec joie. Ke Bondye beni w. N ap tann ou jedi swa. N ap tann ou samdi maten. À la gloire de Dieu. Pa bliye pran t-shirt yo lè w ap soti. Facebook, YouTube, Bondye beni w. A jedi, a samdi, a dimanch. Amen.